Chak jou m ap bale, fè travay, pou paran m vini. Sly Beats Production. Production on the beat. Remix Beats. You crazy for this one. Si maten m sòti, m poko janm parèt la, vle di mwen menm si m leve chak jou m ap bale, fè travay, pou paran m vini m ap ba l manje la pou li pa ka yon jèn fi pou vire tounen l ap pede sòti konsa. Kiyès? M konnen li. M konnen li menm. Manje, manje la dèyè kay ti a baz. Li konn tout moun. Depi w konnen gen manje, li konn tout moun. Mwen, misye, papa, se Asepte Jezi deyò pa gen lapè Bondye avè nou mesye. Bon tankou misye kote l sot la menm. Mesye, men misye vin gade sanm nan. Epi w sot manje kay moun mennen w toujou vini. Mesye deyò pa gen ladan asepte Jezi mesye. Remèt Bondye lavi nou mesye. Kòman deyò pa gen anyen? Kòman deyò pa gen anyen? Sa k fè deyò pa gen anyen? Di nou sa k fè deyò pa gen anyen. Gen machin deyò a, gen moto, e. Kite, kite rabòday mesye, kite rabòday pran Jezi, kite, kite e bagay lemond. Pran Jezi. Kite bagay payen mesye, pran Jezi. Jezi ap bon pou nou mesye, si nou gen Jezi nan lavi nou n ap santi nou ere. Mesye, pran Bondye kòm sovè pèsonèl nou mesye. Ou gentan, Bondye gentan pran w kòm sovè pèsonèl li deja? Sa fè m a Bib la. Ou pa manje kay moun ankò? M pa manje kay moun. Rete yon sèl bagay. Yo! Bondye renmen w la? Jan sa pale la, Bondye renmen w. Gade ta nèg la. Si Bondye pa renmen m, m p ap gen Bib nan men m. E pa lè m leve maten an. W ap mwen la. M gen pa gen milyon. Bondye renmen w. M gen Bib nan men m. W ap mwen la e mwen Bondye renmen m. Nan baz mwen la, m ap baz mwen. E nou Bondye renmen. Ou pa wè Bondye kite nou nan ti frechè ba nou. Bondye renmen m se bèl bleng bleng, fre ba. Chanpyon. Se pa Bondye renmen w, Bondye renmen nou. Bondye renmen m, Bondye renmen m chanpyon. Wè Bondye, Bondye tèlman renmen m. M tou chanpyon. Yeah, chanpyon. Mana rive final. Fò vin al gade san moun la menm. Se sa m te pase di nou mesye, se remèt Bondye lavi nou pase deyò a pa gen anyen ladan. Ah, ok, lage nan fè sa. Lage nan, lage nan, lage nan. Pa rete non mesye, pa rete, lapè Bondye. M pa konn misye gade san mwen. Ale, ale, ok mesye, mèsi. E gon jou, gon jou n ap pran levanjil la kanmenm. Bon, avan yè, m te wè w te chita, ou pa nan flanm solèy, ou te poste, ou t ap pale, m te vin esplike w demen. Nèg la ba w levanjil ou pa pran, nou pa pran. Pa gen anyen. Ah, nèg sa pa konn afè fanm, nèg sa pa konn sèl. Gen pou mande l ap mande la. Nèg sa yo mande an jet li. Mande an jet li. Lapè Bondye avè w. Li gon jan. Lapè Bondye avè w. Jezi gen pou l vini. Si se pa. Ou pa pantalon sou li? Ou pa pantalon sou li? Ou pa pantalon sou li? Gade! Ou pa pantalon sou li? Gade nèg la, ey! Gade pastè! Gade pastè! Pastè, men moun Yo, mesye, sa gen moun. Gade, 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 kote nèg la, Tèt vès, ey. Tande, m pa mwen nou nan baz mesye. M ap lage mesye ki konn Tèt vès, ey. Ou konn madan Ti Mak? Madan Ti Mak? E li ka vann rad sa yo. Rad pa tèt vès li. Yo, mesye, si renmen fanm nan, fò. Sista, jan w defann. madanm nan, depi maten sa ou sòti, pa vre pou se nan lè sa w ap antre, ou gen plis ke 4 èdtan deyò wi. Sa fè w konnen w ka fè sa, se paske papa m pa la. Si paran m te la, ou gon jan ou t ap konpòte w. E ou konn sa m pral fè kounya la? M ap, lè paran m vini m pral di nou men kijan ke nou fonksyone nan kay la. M ap ba nou. Kòman 4 èdtan sa ou menm kontwole? Talè a mwen rete soti m kanpe deyò a se yon pakèt bagay. Kou sa w ap replike ansanm avè m la? Mwen menm ki fè w pa pati? Jiska mentnan èske m di w fè m pa pati? Mwen di w gen twòp tan deyò, jèn fi pa konn lib. Talè a m fèk soti m gen twòp tan deyò. Bon m pa konn sa w ap di m nan la non. Wi e sa pou ta di. M soti, m pa janm rantre, m fè nenpòt 4 èdtan deyò. Oh kouz. Ou wè m prèske nève la, m oblije pa ka rele w. E pa m soti talè a mwen nèke soti deyò a. Tifi a wè m ap antre m te fè nenpòt 4 èdtan deyò. Talè a wi, lè w wè m soti an wi. Se sa m gen pwoblèm. Men l ap tann papa m vini. Pa di l anyen. Met telefòn nan la nan kote. Bonswa. Bonswa. Bonswa, gen avè m. Talè a mwen soti kounya m tande w ap pale anpil. Sa w gen avè m? Non, ou pa konnen kouzin, ban m eksplike w. Li leve nan, li leve li pati, li fè yon dal tan deyò. Sa w panse antanke yon jèn fi? Èske w t ap fè bagay sa nan men? Talè a, lè w te wè m ap sot deyò a. Talè a wi, m te menm fè nenpòt 4 èdtan deyò. Wè mwen menm m konn ap soti, m jwenn ti gason ap pale ansanm avè m, m enterese de yo, li menm tou l ka konsa. An! Sa vle di se menm bagay nou ye nan kay la, men se wè, se papa m pou m pote plent pou nou. Oh, talè a Plent pa plent, sa sa fè? Pa di l anyen. M pa konn si se li menm ki fè l pa mache. Li chita la tout jounen, m pa konn si se li menm ki fè l pa mache. Mwen la yon bib nan men. Pa Bon, pandansetan n ap fè tout diskisyon pale anpil sa, poukisa nou pa pran yon chèz nou vin fè yon ti lekti ansanm avè m? Paske m jwenn yon bagay ki enpòtan la nan 1 Korentyen 11. N ap kanpe. Nan 1 Korentyen 11, nou ta bezwen konnen ki di, Soyez mes imitateurs, comme je le suis moi-même de Christ. Fò nou se yon moun k ap imite Kris. Men l ap imite l. L ap imite l la, sa la bon. M santi chalè ki nan Pa di l anyen. Tankou ou menm, sa n ap fè deyò a? Anyen serye non pitit. Anyen serye. M te wè lè w t ap pale a ti gason an wi. M konnen w te wè m wi. M panse w t ap lage sa nan kòlèt li wi. M alèz la, enben, ou pa kouzin mwen ankò. A tout ou tande m. Non, m konn lestomak ou glise. A tout, m pa bezwen karal mwen ankò. A tout ou tande m, ou tande l kouzin mwen. M pa sou li non mwen. M tande m tande l kouzin mwen. M tande l. Ou wè la wè m alèz. Pa di l anyen. Ban m touye pitit. Wè ti gason sa m t ap pale ansanm avè l deyò a, wouch. M fèk kwaze ti gason. Ti gason sa prèske nan sans mwen anfen. M pa ka dòmi e ti gason. Konsa tou yè pitit m sòti m kwaze avèk yon ti gason. M pa dòmi, m pa dòmi menm menm m ap panse a ti gason. Bon, m ap pale avè w. Wouch! Gade ki tan w pran pawòl la nan bouch mwen. Fò ta di e li m wè devan m nan la. M pa bezwen di sa m t ap di a ankò. M pa bezwen di ankò. Tande m tande kouzin mwen pengwen sa. Mwen pa di l anyen. L ap pale anpil, lè l ap tann paran m vini. M wè l pran bib sa, lè l pran bib sa. M te 1 Korentyen, sesi sela. M pa konn si m te di m te bezwen imite Kris, mwen te. Pa di l anyen. Mwen m swa m bezwen. Kote m te konn Kris? Kote m te konn Kris m ta pral imite Kris? Menm mo Kris la, premyè fwa m tande l wi mwen menm. Pa di l anyen. Sa m bezwen ye. Kòm pa fini Kris son gason li ye, mwen m son fanm. Kòman m pral fè imite Kris? Wi. Oh. Mwen menm m ta renmen a Kris depi sou non m pa renmen m pa renmen Kris. Paske mwen menm ti gason sa ye menm mwen menm m pa byen konnen Kris kras m pa konnen. Ou pa vin granmoun? Wi chak jou li leve la avèk yon bib nan men li chita l ap pede fi granmoun. Sa k pi mal la ou pa al mete boulout ankò? Pa di nan e panse m ta pral fè menm jan avè l. Bon pa kouz m pral chèche yon bagay deyò a al chanje. Lè l vini la ranje Wi la ranje sa yo. M pa jwenn nèg yo fò m al lakay mwen menm. Paske si m pa t kite telefòn mwen la, m t ap byen rele Nani, men bon m wè si m pa gen kat sim sa nan pòch mwen. Men bon. Kounya Stéphanie ap rele m la, mwen m p ap pran apèl li menm. Bon m rele Nani, m dirèkteman pa tande l, li di m telefòn li dichaj. Alo? Bonswa Nani. Kòman w ye? Jan m renmen l. Waw, genlè e Dadji k ap rele m nan wi, jan m. Waw. Alo? Bonswa. M anfòm, wi.